pase menm? Ah, ou konnen. Ou pa, ou pa, Zoga, ah, Zoga pa la. Zoga kraze baz. M atè a, m atè a, m atè a. Oh! Gade tchanpo, gade tchanpo, gade tchanpo. Chavi nan solo. Ah, yo, m chache w sou Facebook, m pa wè w non menm, Twitter. Manti. Oh, ban m di w. Mwen sou Instagram. Instagram. Ebyen, valide, w ap valide. Ah, w pa konnen. W ap valide. E tchanpo, e tchanpo, tchanpo. Konn sa, konn sa. Ti kòl, ti kòl. Ti kòl. Ti chyen. Lòy, lòy. Lonbrit. Oh. Yo, mesye. Ou pa t konnen? Mesye, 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 ou ta byen ban m do, mesye. Gon bagay ki vrèman frase m, mesye. Fò m ka esplike nou li. Ou epi avèk ki Babekyou la toujou? Non, e pa manzè, monchè. Dat m bay manzè vag, vin tande m, zo. Kounya Lanmò 100 jou bezwen kase kou moun. Non, manti, mesye, manti. M kite manzè deja. Mesye, pou m byen di l, mesye, m sot kwaze yon bagay la tèlman frase, mesye. Sa l ye la? M kwaze yon bèl ti pitit, mesye. Tèlman bon, bon. Tu pa kouri, pa kouri, tande m, tande m. Tande w M sot kwaze yon bèl ti pitit, mesye. M tèlman gen yon enfeksyon pou manzè, se yon bagay ki vrèman enfiniman grav, mesye. Woy, sa misye di la menm? Enfeksyon menm. E afeksyon yo di pou fanm wi menm. Yo King, ou twonpe. Ou pa t konn mouvman. Poulèt mwen ye, poulèt mwen ye. Wè la, wè, eleksyon gen. Eleksyon. Anben, fòk nou poze yon bagay ansanm avè l. Tu, bouche nou, fèmen zòrèy ou. Eleksyon.